Gon nivo w ap pase nan yo, nan fwontyè ameriken an, nan yon mwa, nan mwens ke 3 mwa, 4, 5 vwayaj sou Lèzetazini, otomatikman gon red flag k ap monte sou ou, pou yo ba w yon tchèk. San se pa moun pou ki ba w yon kout lang. E Antonio Dieu ta pral rive nan moman pou yo ba l tchèk pa l la. Misye rive Boston. Lè misye rive Boston, medam, mesye, yo mande misye ki sa l vin fè Ozetazini. Poukisa l ap vwayaje konsa? Misye di li se yon atis, dèfwa yo envite l dan dè fèt prive ki pa peye, li vin pèfòme. Men pandan Anthony Joe kòmanse bay manti a, misye bliye sistèm sa a, lè yo deside poze w kesyon an, majorite repons yo gentan la. Akote de tout bagay yo pral chèche de ou menm, yo pral tcheke online, yo pral mete non online. A la minit ke yo mete non online, tout flyer yo ap monte. Pa bliye, yo konekte Google, konekte avèk Facebook. Si nou vle, kounye a la, si w gen yon kont Facebook, mete non sou Google. Kont Facebook la parèt otomatikman, m pa ta bezwen di w, de flyer komèsyal ki asosye avèk non. Yo pral mande Anthony Joe, e aswè a, kisa w vin fè la? Misye di, li vin patisipe nan fèt prive. Yo kòmanse pale avèk misye, yo di misye ki moun ki ap responsab ou pou fèt prive a. Yo, misye bay yon telefòn, moun ki t ap òganize fèt prive a, imigrasyon rele a plizyè repriz, moun nan pa pikòp telefòn nan. Misye pral bay yon dezyèm nimewo de telefòn. Telefòn sa a, se te yon moun ki prè fòmasyon zile a. Lè moun nan reponn telefòn nan, paske moun nan pa konnen si misye nan, se kenbe yo kenbe nan fwontyè a. Nòmal, yo mete w yon kote. Yo mande misye, èske li konnen Anthony Joe? Li di wi. Kisa Anthony Joe ap vin fè pou ou aswè a? Anthony Joe ap vin jwe avèk djaz mwen. E yo mande misye, èske w peye atis la? Li di wi, nou peye l 3000 dola. Yo di oke, pa gen pwoblèm. Apre yo retounen sou Anthony, yo di Anthony, vwala, se te manti w t ap bay. Yo rale flyer yo, kounye a la, lè yo fin gen pati sa, yo rale flyer Didi Le Paradis, yo depoze pou Anthony, kòm yon nèg k ap antre Ozetazini pou l vin travay anba fil. E lè jan de sitiyasyon sa yo rive, si se yon viza touris misye te gen nan men l, si plas, yo t ap cancel viza a. Kòm se yon Fransè, se yon paspò elektwonik li pran pou l vin fè touris epi li vin twonpe vijilans leta fransè pou l travay, yo retounen misye. Yo mete misye chita pou yon ti è kondisyone, epi yo fè l retounen nan pwochen vòl nan e kote l te sòti a. Se pou m di nou ke sa ki rive la, se pa pou la premyè fwa li rive a plizyè atis ki gen nasyonalite fransèz ki toujou vle twonpe vijilans e ajan imigrasyon nan peyi Lèzetazini. Sa rive Dan Junior. Li te rive Oswald nan yon peryòd, misye te konn ap pèfòme avèk 5 lan. Yon bon jou, misye ap sòti Kanada avèk 5 lan, yo poze lapat sou li, e misye te pran sanksyon prè de 5 an li pa ka rantre Ozetazini. Li rive yon jèn atis ki rele Lisinayi Jean. Lisinayi ta pral vin pase anba fil, menm jan avèk Anthony Joe tou, pou l kapab vin pèfòme Ozetazini. Yo te bloke l. Li te oblije fè prèske yn ane avan l te jwenn yon petisyon, se sa ki pèmèt ke nou ka wè Lisinayi Jean ap pèfòme la Ozetazini. Èske nou sonje 2 grann dam de la mizik antiyèz, Jocelyne Beroy avèk Tania Saint-Val? Nou sonje poukisa yo te anile la Nuit des Divas ki ta fèt sou New York e Lèzetazini? Se paske tou senpleman papye legal yo pa t pare. Ou wè moun ki gen matirite a, Titi? Yo te chwazi, yo te anile an lye e plas pou yo te pase anba fil avèk paspò fransè a pou yo te vin pèfòme. Sa se moun ki respekte tèt yo, se moun ki genyen liy pwofesyonèl. Bon, lorsqu'on parle de Jocelyne, lorsqu'on parle de Tania Saint-Val, ce sont des professionnels. Ebyen, m panse ke se leson sa a pou atis ki gen paspò fransè yo kapab pran. Etazini p ap padone nou. E sa ankò fè l voye yon lòt sinyal a Anthony Joe pou l di a tèt li, Wè nan desann an Ayiti, ap pral pèfòme, ou antre an Ayiti, w al travay, se yon bagay, yon papye legal, misye oblije mande ekip Anie Alerte la, kèlkeswa lè n ap desann avè m an Ayiti, ban m yon papye. Pa bliye, gen yon pwomotè Ench, ou manje 3000 dola li. Ou wè apre bagay Etazini sa, veye pou misye pa fè mare w, pwochèn fwa w ale an Ayiti. Vwala Didi, detay ki genyen nan dosye Anthony Duo a, ki t ap pase anba fil pou l vin pèfòme avèk yon stati de touriste. Yon touris pou ki te vin bay lajan nan peyi a. Misye ap vin pran 3000 dola pa sware. Si l jwe 4 sware, li pati avèk 12 000 dola. Leta pa m lan pa jwenn yon goud.